Ayisyen ak Ayisyèn mwen yo, bonjou oubyen bonswa. De nos jours, timoun kou granmoun, tout itilize entènèt. Kit se avèk smartphone ou, oubyen avèk òdinatè pòtab nou, yon laptop, li fò e difisil pou yon moun pase yon jou pou l pa monte sou entènèt. Sitou avèk popilarite ki vin genyen avèk rezo sosyo, ke rezo sosyo vin genyen, notamman WhatsApp, Facebook, Instagram, etc. Gen moun ki itilize l pou lwazi, pou vin distrè yo sou rezo sosyo yo. Gen lòt ki fon ti pi entèlijan, ki non sèlman itilize l pou lwazi sou rezo sosyo, men ki pwofite pou ogmante nivo konesans yo nan fè rechèch e yo rive aprann anpil nouvo bagay sou entènèt la. Gen lòt ki pi entèlijan toujou, ki non sèlman itilize entènèt la pou lwazi sou rezo sosyo yo, ni pou aprann nouvo bagay, yo itilize l tou pou yo fè lajan sou entènèt la. Wi, de nos jours, anpil moun itilize entènèt la pou rantre plis lajan nan pòch yo. E menm genyen ki sipè, sipè entèlijan ki itilize entènèt la pou yo fè anpil lajan. Lè m di anpil lajan, de seri de sòm lajan ke menm on travay pa t ka peye yo. Menm on patwon pa t ka ba yo kòb sa a. Wi, fè yon moun pase de stad pòv rive a rich. Donk, n ap pran de ti egzanp. Egzanp de kreyatè Facebook la la, ke tout moun konnen, Mark Zuckerberg, ki avèk entènèt, avèk Facebook ke li kreye, ki se yon platfòm ki itilize entènèt, rive fè pati de moun ki pi rich nan mond lan. Epi n ap pran lòt egzanp ankò, lòm ki pi rich nan mond lan aktyèlman la ke n ap pale a la, ki se Jeff Bezos, fondatè e kreyatè Amazon, ki se yon sit e-commerce ke tout moun pratikman konnen. Donk, de ti egzanp sa yo, se de moun ki te itilize, ki te wè potansyèl ki genyen nan entènèt, yo itilize l pou yo fè lajan, paske yo te sipè entèlijan. Donk, apre videyo sa la, m pral ede w gade nan ki kategori ke w ta renmen pozisyone w. Èske w itilize l pou lwazi sèlman, pou distrè sou rezo sosyo yo sèlman? Èske w itilize l pou met konesans nan tèt ou sèlman? Oubyen èske w itilize l pou fè lajan? Donk, mwen menm, mwen itilize l pou tou le twa. Mwen, mwen plis itilize l pou m fè lajan. Paske entènèt koute lajan. Ke w fè plan pa jou oubyen w fè plan pa semèn oubyen w fè plan pa mwa, entènèt la koute lajan. Pou gen entènèt sou telefòn ou, pou itilize entènèt, li koute lajan. E si yon moun ta fè kalkil nan 365 jou ki gen nan yon ane, konbyen kòb ke li itilize o total pou 1 an entènèt, moun sa ap sezi tout kòb li depanse nan entènèt. Donk mwen, mwen plis chwazi pou mwen rantre plis kòb nan entènèt ke mwen depanse, plis kòb ke menm yon travay te ka peye m. Donk jodi a, m ap prezante nou youn nan biznis ki pèmèt ke moun fè lajan sou entènèt la, ki rele Crowd1. Crowd1 se yon konpayi ki pèmèt moun fè lajan gras a yon sistèm ki rele marketing de réseau oubyen MLM. MLM oubyen marketing de réseau se youn nan sistèm ki pi efikas, se youn nan mwayen ki pi efikas pou moun fè lajan sou entènèt la la. Kisa ke MLM nan ye oubyen marketing de réseau a ye? Donk, m ap pran yon egzanp senp pou nou konprann byen rapid. Ann di ke ou gen yon boutik e ke w bezwen pou anpil moun, anpil kliyan vin achte nan boutik ou a. Kisa w fè? Lè w gen kliyan ki vin achte nan boutik ou a, ou di l konsa. Ou di kliyan konsa, depi l mennen lòt moun vin achte nan boutik ou a, lè l mennen yon moun, depi moun nan achte pou 1000 goud, w ap ba l 100 goud li menm. Donk, moun sa a, li vin gen enterè pou li fè moun konnen boutik ou a, fè moun vin achte nan boutik ou a, paske l konnen ke lè moun nan achte, li gen pati pa l ke l ap jwenn. Li mache al di sa, al di ke tèl boutik byen fonksyone, paske l konnen si moun nan achte pou 1000 goud, ou menm w ap ba l 100 goud. A note ke m ap tou presize ti sa pou nou. Genyen MLM, marketing de réseau, ki diferan, nètman diferan avèk piramidal, pyramide de Ponzi. Donk, pou evite ke moun vin konfonn ke lè yo tande pale de bagay sa yo, de Crowd1 oubyen de bagay pou entegre moun, pou evite ke moun konfonn yo avèk sistèm piramidal yo. Donk, egzanp de sistèm piramidal ki te gen an Ayiti dènyèman la, ke m te tande pale de li, ki se Mandala. Donk, sistèm piramidal yo, wi, yo ilegal e moun ka fasil, yo fasil kraze. Donk la, nan egzanp sa ke mwen di a la, nou pa pale de lajan sèlman, nou pale de ou gon boutik ke moun nan vin achte nan boutik ou a, e ke de le fèt ke lòt moun li mennen lòt moun vin achte bagay ke w ap vann nan boutik ou a, ou pataje enpe nan kòb la avè l. Ki nètman diferan avèk de sistèm tankou Mandala a ki just di w pote tan kòb epi fè jwenn lòt moun ki vin avèk tan kòb epi ou menm w ap jwenn tan. Sa se diferan. Sistèm piramidal la li an afè a lajan sèlman. Donk, e lòt marketing de réseau a li menm, si ou gon biznis kèlkonk, swa k ap vann yon bagay oubyen ki gon sèvis ke l ofri, e ke pou ka vin jwenn plis kliyan, pou ka ogmante kliyantèl nan biznis ou an, ou pataje sa avèk kèk moun ki te kliyan, ki di konsa depi ou di yo konsa, depi yo mennen lòt moun, depi yo pale a lòt moun, depi yo fè marketing nan pou ou, nonb de kòb ke moun nan vin achte a, w ap fè yon ti pataj avè l. Ki nètman diferan, e pa di ou di, ke pou di moun nan vin pote 1000 goud, e ke ou menm w ap pote 1000 goud tou, epi ou menm w ap pote 1000 goud, epi depi ou jwenn uit moun oubyen yon nonb de moun, w ap jwenn tan. Sa nètman diferan. Donk, m te ouvè ti parantèz sa pou m te evite konfizyon sa, pou m te ka rantre sa nan lespri nou, nan tèt tout moun, diferans ki gen ant marketing de réseau MLM avèk piramid, sistèm piramidal de Ponzi a ki ilegal. Fò n kale je nou pou nou konprann sa ki legal la avèk sa ki ilegal la. Brèf. Paske nou menm lèzòm nou renmen pale, nou renmen pataje enfòmasyon. Men depi n tande, depi gèlè depi pou n fè l pou kòb, nou santi nou mare. Kòmsi nou ne pou nou pòv. Nou tout nèt k ap tande m la, nou toujou pale, nou toujou pataje enfòmasyon, nou fè bouch a orèy la a moun nou, a zanmi nou, a fanmi nou. Men nou toujou konn fè l gratis. Ann di ke lè ou leve w al fè cheve w nan tèl studio. Kou w fin fè cheve w, cheve w byen bèl, ou kwaze avèk zanmi w, fanmi w, ou di, ay nan tèl studio, m sot fè cheve m. Studio sa fè cheve byen. Se yon maketing ou fè la. Se yon maketing ou fè la pou ti studio a. E studio a p ap peye w yon goud paske l pa anplwaye w pou sa. Ou leve w al manje nan tèl restoran, ou rive ou kwaze a zanmi w, fanmi w, ou di konsa, tèl restoran vann manje gou anpil wi, epi moun sa a t al nan restoran sa a. Restoran p ap peye w yon goud paske l pa t peye w pou fè sa. Ou fè maketing sa gratis ankò. Ou leve w al achte yon telefòn nan tèl konpayi, ou rive wè telefòn sa e nan tèl konpayi m achte l wi, epi lòt moun sa al achte telefòn nan tou. Ou fè maketing sa gratis, yo p ap peye w yon goud. Men kou pou n fè l gratis, pou n fè l pou yon konpayi k ap peye nou an, kòmsi nou santi n mare, kòmsi nou ne pou n pòv, fòk nou redi pou n gen lajan anpil, se sistèm sa ke n mete nan lespri nou. Donk, brèf, nan menm egzanp mwen pran pou boutik ou a, jan ke ou di moun nan depi l vini, mennen yon moun, moun nan achte pou 1000 goud, w ap jwenn 100 goud la, se menm sistèm sa, marketing de réseau a MLM nan, ke Codone itilize pou l pèmèt ke moun fè lajan. Donk, brèf, kisa Codone ye? Codone se yon konpayi ki la depi an 2007, ki te espesyalize l nan edikasyon finansyè. Donk, 25 janvye 2019, Codone rantre nan marketing de réseau nan MLM. 25 janvye 2020 ki sot pase a, sot fè l 1 an nan marketing de réseau nan MLM. De moun ki fondatè ki kreye Codone yo, se, premye an se Johan Steyl van Holstein, ki se CEO Codone nan, sa e mesye sa a, avèk Jonas Erik Werner, ki se fondatè l tou, e mesye sa a. Donk, de nèg sa yo te met tèt yo ansanm an Suèd, se de Suédois yo ye, an 2007 pou yo te mete Codone sou pye. Donk, aktyèlman la, syèj sosyal Codone nan se a Dubaï ke li ye. Gen posibilite ke li ka travèse an Espay. Li gen yon lòt lokal li ki an Manille, an Filipin. Li gen yon lòt ki Johannesburg an Afrik di Sid. Li gen youn an Malaga, an Espay. E yo gen yon lòt lokal yo ki pral gen pou li an Londres, an Angletè. Donk, byen rapid, nou pral pase, n ap pase sou sa. Kounye a, nou pral pale de kijan ke Codone pral pèmèt ou fè lajan. Se sou sa ke nou pral ret chita. Se sa ke m ap prezante nou byen rapid nan ti kout videyo sa. Depi w sèlman gen entènèt avèk yon telefòn smartphone, ou ka fè yon bon ti sòm kòb tanzantan nan Codone. Gen moun ki pral di, èske se vre? Ebyen, m ap di w ke mwen menm, m gen 1 mwa, 3 semèn nan Codone, m gentan fè plis ke 3000 ewo ladan l. Men, nou ka wè l la, e m gen moun ki, lòt ayisyèn ki fè plis ke 5000 ewo ladan l, nou ka wè l la tou. Epi, nan yon sèl fwa ke m te sikle nan yon jou, yon sèl jou, nan yon jou ke m sikle yon fwa, m te fè 243 ewo. Jan nou wè l la la. E gen moun ki fè plis, ke nan yon sèl fwa ke l sikle, te fè 333 ewo. Nan yon jou ke l sikle. A note ke kòb sa a, li pi wo ke salè minimòm an Ayiti a, e gen kèk peyi an Amerik Latin, nan kèk lòt peyi, kòb sa a, li prèske ekivalan avèk salè minimòm ke moun ap touche nan peyi sa yo pa mwa. La a, nou menm, nou fè l nan yon jou. E sesi, se pa leve n al leve bwat, se pa travay n al, nou sèlman rete lakay nou, nou sèlman itilize entènèt avèk telefòn, epi nou fè l, nou itilize teknik marketing de réseau, travay an staff, epi nou fè l. E sa pa kòb la devan kòb ke upline nou fè, ke moun ki anlè nou yo fè. Ann gade la nan account sa, ke upline nou an, li fè plis ke 100 000 ewo nan biznis lan deja. Men yo la sou zye l, se sou zye nou an la. Donk, brèf, m fè ti ouvèti parantèz sa yo pou moun ki pral vin di ke non, se manti, pa gen kòb nan bagay sa yo. Donk la, m depoze achiv sa yo la, kounye a ou menm ki di ke, ki ka di yon moun ki ka vin di w ke bagay sa yo pa gen kòb konsa, ke moun sa montre w achiv pa l. Piske bagay sa yo pa gen kòb, èske li menm nan travay l ap fè a oubyen nan bagay l ap fè yo, èske l ka fè tout sòm kòb sa yo byen rapid konsa, san ke l pa fè gran choz, san ke l pa leve bwat, li pa al bat nay, li pa al travay nan fredi, li pa fè anyen. Donk, si bagay sa yo pa gen kòb, ke moun nan montre nou achiv pa l, ke l fè plis ke sa ke nou montre yo la, e just pandan ke nou itilize entènèt sou telefòn nou. Pwen final. Donk, e a note ke Codone, pandan ke 1 an l gen nan marketing de réseau, l gen plis ke 2 milyon manm toupatou nan mond lan, toupatou nan peyi nan mond lan. Donk, on moun ki pa vle kwè k ap vin di se manti, sesi, sela, avèk oubyen san ou menm, Codone ap avanse. Avèk oubyen san ou menm, nou menm ki nan Codone, n ap fè kòb. Avèk ou san ou menm, tout moun ki nan Codone, ki panse, ki vle fè kòb, ap rive fè kòb. Sa, boul la nan pye w, se ou menm ki konnen nan ki kan ke w ap ye. Donk, brèf, ti parantèz la ouvè, nou pral rantre sou kijan ke ou fè kòb nan Coinone. Ok, on ti presizyon pou tout moun. Kòb sa ke nou sot wè a la, se pa rete nou rete nou chita nou kwaze pye l epi nou rete konsa epi Coinone vide kòb sou nou. Bagay konsa pa egziste, pa gen bagay konsa nan mond lan. Se pa parèt epi vin bay 99 ewo nan Coinone epi chita la epi pou Coinone n ap tann ke Coinone vin ba n 3000 ewo pou Coinone fè n vin milyonè, fè n vin rich. Se pa konsa bagay yo ye, se pa konsa bagay la fèt. Tout moun ke w wè ki fè lajan nan Coinone, nou gon ti minimòm bagay ke nou fè. Nou fè maketing nan staff, nou fè maketing nan kolòn, nou fè maketing nan rezo. Sa vle di gwoup moun met tèt nou ansanm pou nou fè maketing nan, pou nou pataje ide Coinone avèk tout moun, pou nou entegre moun nan Coinone, pou nou vin fè moun vin patisipe, vin rantre nan opòtinite sa pou yo vin fè lajan tou. Lefèt ke nou chanje mantalite kèk moun, nou vin fè yo retire bagay nan lespri yo ke se travay di, al leve bwat, travay di pou blan, travay di pou moun, travay di pou patwon pou yo peye w yon ti kòb ki pap menm ka fin peye, regle tout bil ou. Lefèt ke nou ede moun yo soti mantalite sa nan tèt yo pou yo vin entegre nan kèk lòt biznis, nan kèk lòt domèn, ke gen kèk moun ke pifò etranje ap fin fè lajan ladan yo, ke nou kòmanse fè kèk Ayisyen kòmanse wè kijan pou yo vin rantre ladann tou. Lefèt ke nou fè sa, vin gen moun ki rantre, gen moun ki vin patisipe ladann, gen moun ki vin rantre tou, ki vin ap envesti kòb yo, k ap vin travay, k ap vin fè maketing nan. Donk, lefèt ke nou fè sa, nou gen yon ekip k ap grandi chak jou, epi nou vin arive ap fè kòb konsa chak jou nan Coinone. Se pa parese ki vin chita epi vin kwaze pye l epi l tounen l bay 99 ewo epi l pral tann ke kòb vide sou li chak jou san l pa fè anyen. Bagay konsa pa egziste, pa gen okenn bagay nan mond lan ki konsa. Donk mwen tou presize sa pou kèk moun ki genlè panse se konsa bagay yo ye. Bagay yo pa konsa. Donk yo toujou di w men anpil chay pa lou. Se pa yon sèl moun ki pral vin bati ekip, ki pral vin rantre tout moun non. Donk chak moun ke o minimòm ki ka rantre yon nonb de moun ke l genyen, omwen o minimòm 2 moun. Chak moun entegre sa, chak moun fè sa, chak moun fè sa, ede yon moun konnen, ede moun wè opòtinite sa, e ke ekip la vin ap grandi, epi tout moun vin rive ap fè kòb. Se konsa yo di w men anpil chay pa lou. Se pa vin chita epi ranje kò nou epi n panse ke n pral vin fè milyon konsa, san n pa fè anyen. Bagay konsa pa egziste. Donk, m te just ouvè parantèz sa la pou m te presize sa pou kèk moun, pou n konnen ke si ou pa rantre nan Coinone, ou pa fè anyen, ou pap jwenn anyen. Si w panse se ou rantre, ou pral rantre, ou pral kwaze pye w pou fè kòb, Coinone pa pou ou. Konprann? Moun ki panse ke yo rantre yo pap fè anyen oubyen yo sèlman rantre nan jodi epi demen yo sipoze yo fè milyon, Coinone pa pou ou. Mwen tou presize sa depi kounye a. A note ke moun ki citizen Ozetazini, yo pa ladann. Moun ki citizen Etazini pa ka nan Coinone, paske Etazini pa ladann. On moun ki pa citizen ka toujou chwazi yon adrès Ayiti, men yon moun sou citizen Etazini, malerezman, pap ka patisipe nan Coinone. M te vle note sa, moun ki citizen Ozetazini, nou pa ladann, nou pap kab patisipe. Si w pa citizen, ou ka toujou fè menm jan avè m, ou chwazi yon adrès Ayiti. Donk, Coinone genyen plis ke 2 milyon manm ladan, e tout moun ki rive fè kòb nan Coinone swiv menm plan detap, menm plan daksyon sa yo. Donk, men plan daksyon pou swiv. Premyèman, lè w fin gade videyo sa la, moun ki pataje videyo sa avè w, moun ki envite w nan Coinone, moun ki bagay la, ou sipoze kontakte moun nan la, si w byen, ou eseye byen konprann, pou w mande moun nan link li, pou w enskri, pou w fè pati de Coinone tou, sou link li, epi moun nan pataje link li avè w, epi pou w fè pati de Coinone tou. Sa se 1, etap 1. Gen yon lyen d'afilyasyon pou enskri nan Coinone. Sa se etap 1, sa e plan d'aksyon ke n ap dekòtike la. Apre sa, Coinone gen 4 package, 4 pack d'affaires. Li gen 4 package. Li gen yon package white, yon package black, yon package gold, epi yon package titanium. Donk chak gon pri, depi piti a pi gran. Donk package white la, e li menm ki vann pi bon mache, li vann 99 ewo. Tout moun ka fè yon ti efò pou yo achte ti sa la. Sa pa envestisman pou yon moun ta evite riske pè fè, alòske ou ka vin genyen bokou plis ke sa. Jan ke nou montre nou deja nan foto, nan gen ke moun fè deja. Donk, package white la vann 99 ewo, package black la, ki se dezyèm nan, li vann 299 ewo, package gold la, li vann 799 ewo, epi package titanium nan, li vann 2499 ewo, jan ke nou wè l sou foto a la. Kounye a, ann gade byen, n ap gade byen, n ap wè ke package white la, 99 ewo a, n ap wè la ke li bay pou, e konpayi a ba ou pou 100 ewo owner right. Owner right la, kisa yo ye? Se de seri de dwa de pwopriyete ke w vin gen sou konpayi ke Codron gen afilyasyon avè yo. Tankou pou lenstan, li gen 2 konpayi ki se Affilgo avèk Miggster, ke li gen yon sòt de kontra de afilyasyon avè yo. Donk, ann di ke Codron ap fè w kado pou 100 ewo e owner right sou 2 konpayi sa yo, ke owner right sa yo genyen pou yo pran valè avèk le tan, ke ap vin gen yon platfòm ki pral vin gen, k ap vin gen sou pye kote w al kab vann e achte owner right sa yo. Sa vle di ke ou gen pou 100 ewo lè w fèk drape, y ap vin plis avèk le tan. Donk, ou ka vin vann yo la, kote ou ka vin gen tan yon sòt de lajan sere ke konpayi an tou ba ou pandan ke w rantre ladann nan. Ke n ap gen yon videyo espesyal ke n ap fè ki pou esplike e prensip owner right la pi byen. Donk, package white la vann 99 ewo, konpayi an fè w kado an atandan pou 100 ewo owner right. E package black la, li vann 299 ewo, e konpayi Codron nan ankò, l ap fè w kado pou 300 ewo owner right. ki entegre a package black sa. Epi package gold la vann 799, epi konpayi a fè w kado pou 1000 euro Honor White. Donk, n ap swiv ke plis package yo wo, se plis kantite Honor White ke y ap ba ou a, e ap wo. Epi package titanium nan ki vann 2499 euro, y ap ba ou pou 3500 euro Honor White. A noter ke kòb Honor White sa ke nou di an, alò se pa yon kòb ke kou nou fèk rantre ke nou pral gentan kouri ka cash out li byen rapid, nou ka kouri ka retire l. Se avèk le tan ke gen yon platfòm ki pral vin sou pye e ke y ap vin pran valè. Si w te genyen pou 3000 euro, y ap vin ogmante chak mèkredi, w ap vin pran ti kantite swivan jan ke w travay. Donk, w ap ka vin echanje, w ap ka vin vann yo pou fè yon lòt pwofi siplemantè e nan konpayi an. Men se pa kou w fèk rantre, w ap ka kouri fè sa. Donk, brèf, se pa de Honor White ke n ap pale nan videyo sa. N ap ale pi rapid. Donk, premye etap nan plan d'action an, ou enskri sou lyen yon moun, moun ki parene w la, ou enskri sou li. Dezyèm etap, ou achte youn nan package sa yo. E White la li menm, li nan dispozisyon tout moun, nenpòt moun ka fè yon ti efò pou l achte White la, pi ba pri a. Donk, men si w vle fè yon ti byen drape biznis ou, fè yon ti byen, ou ka, si w gen mwayen, si w kwè nan tèt ou, si w konnen ke w ka jere sa byen rapid apre w fin wè videyo a, ou ka pran youn ki pi wo. Donk, e kou nou gen 5 a 6 mwayen ke w fè kòb cash ladan. Donk, nan videyo sa, n ap pale de 3 byen rapid. N ap pale de 3 pwen prensipal. Apre sa, n ap gen lòt videyo, paske se yon entwodiksyon n ap fè de Quotron. N ap gen lòt videyo k ap dekòtike konpayi an pi plis. Donk, pou videyo sa, n ap pale de 3. N ap pale de premye a, n ap pale de fear of loss. Dezyèm nan, n ap pale de binary bonus, bonus binè. Epi twazyèm nan, n ap pale de streamline bonus pou nou fè yon ti konprann plis de kijan w fè kòb nan Quotron. Se fear of loss, ki vle di peur de perdre. Sa vle di, a la minit ke w fin enskri, Quotron ap di w genyen 14 jou, lè w fin achte package la, ou genyen 14 jou pou, apre enskripsyon lan, ou genyen 14 jou pou rantre omwen 4 moun, pou rantre 4 moun, ki egzanp, ki pran package white. Depi w gen rantre 4 moun avan 14 jou ki pran package white menm jan avè w, Quotron ap ba ou 125 euro. Donk sa se yon premye bonus ke se sèl Quotron ki genyen l. Nan 14 jou, ou rantre 4 moun sou lyen pa w ki pran package white tou, ou te rantre, ou te bay 99 euro, l ap ba ou 125 euro, sa vle di 26 euro an plis. Donk, ou gentan kòmanse fè kòb la depi nan derapo nan Quotron. Si se 4 moun ki pran package black la ke w mete, package black la ki vann 299 euro, lè sa a, Quotron ap ba ou 375 euro. Si se 4 moun ki pran package gold la ki vann 799 euro a ke w mete, Quotron ap ba ou 1000 euro. Si se 4 moun ki pran dènye a, titanium nan ki vann 2499 la ke w mete, avan 14 jou a, Quotron ap ba ou 3000 euro. Donk, mwen fè sa pou m fè yon ti presize. Se pa tankou li obligatwa non pou w mete 4 moun non. Se just yon bonus ke Quotron bay nan avan 14 jou, depi w fè sa avan 14 jou, mete 4 moun, 4 package ke moun yo pran an, l ap ba ou ant 125, ant 375, e an 1000 oubyen 3000 euro. Donk, pa gen obligasyon ke w oblije mete 4 moun, ke pou w fè kòb nan Quotron, se 4 moun pou w mete. E pa konsa l ye. Epi tou pou bonus binè Quotron nan, dual system Quotron nan, se sèl li menm nan tout MLM ke mwen pase ki gen bonus binè sa a. Ann pran egzanp ke w rantre, w achte yon package 99 euro, pa bliye se yon tout entwodiksyon, gen yon lòt videyo prezantasyon konplè ke w pral gen pou gade lè w fin wè sa a, lè w si w enterese. Donk, n ap fè sa byen rapid. Ou rantre avèk 99 euro, package 99 euro a, li bay 90 pwen. Donk, ann di pa egzanp ke ou gen yon moun ke w mete agoch ou ki pran package blan tou, ou gen yon lòt moun ke w mete adwat ou ki pran package blan an tou. Sa vle di, chak moun sa yo ba w 90 pwen. Kijan sistèm binè Quotron nan fonksyone li menm? A la minit ke gen yon pwen agoch, gen yon pwen adwat, li adisyone tou de, li divize l pa 10, epi se kantite a ke w fè an euro. Egzanp, 90 pwen agoch, 90 pwen adwat, li adisyone yo ba w 180, divize pa 10, li retire dènye zewo a, ou gentan fè 18 euro. Donk, ann gade kounye a la, ann di se sou yon bò, ann di sou bò goch la la, ou genyen 2 moun ki sou bò goch la la. Yo chak pran package ki ba w 90 anlè, 90 anba, chak moun sa yo ba w 90, sou bò goch la ou gen 180, sou lòt bò dwat la, ou gen yon moun ki pran 90 la la, donk ou gen 90 ankò, l ap fè menm bagay la, ou gen 180 yon bò, ou gen 90 lòt bò a, paske chak package blan, package ki pi piti a e 90 pwen l bay, black la bay 270, gold la bay 720, e donk, e n ap pran egzanp la nan blan la, nan package white la. Donk, li gen 180 yon bò, li gen 90 yon lòt bò, li adisyone yo, fè 90 plis 180 ba w 270, li divize l pa 10, ou vin fè 27 euro. Si l jwenn 3, gen 3 moun sou bò sa a, ki pran package blan 90 plis 90 ba w 180 plis 90 ba w 270, plis 90 ki sou lòt bò a. Donk, l ap adisyone yo menm jan, 90 plis 270 la ba w 360, donk 360 divize pa 10, ou tou fè 36 euro. Chak fwa ke sistèm nan jwenn li konsa la, swa pa On moun on bò, on moun on bò ki pran 90, oubyen on moun on bò, de moun on bò, oubyen on moun on bò, twa moun on bò, l ap ba w ant 18, 27 oubyen 36 ewo. Sa vle di, nan yon jounen, sa ka fèt plizyè fwa nan yon jounen, ou ka rete w ap fè 36 ewo nenpòt 10 fwa nan yon jounen. Donk, se sa m di nou, se nan tout ke m pase, se sèl Code One ki gen prensip binè sa pou moun fè lajan konsa. Donk la, li se 36 la, paske se nan egzanp sa, nou pran package ki pi piti a, ki se package white la, ki vann 99 ewo. Si se package black la, si se lòt package yo nou te pran, egzanp, si se black la ke nan egzanp sa la ke moun yo te pran, ou ta fè 108 ewo nan plas 36 la. Si se gold la ke ou te pran, ou ta fè 288, e si se titanium nan dènye a ou te pran, ou ta fè jiska 900 ewo nan yon sèl siklaj. M te vle presize sa tou. Epi, dènye bonus Code One genyen, ki se Streamline bonus lan, kote ke moun ki rantre, ou enskri nan Code One, sa vle di sa pa depann de ou menm, ou enskri nan Code One, menm si ou pa janm rantre moun, menm si ou pa gen moun nan ekip ou a, Code One kontwole kantite moun ki rantre nan biznis lan, ki rantre nan konpayi an, ki vin enskri nan konpayi an, ki fonksyone nan konpayi an, apre ou. Se pa moun ke w mete non, ni moun ke moun pa w mete non, moun ki vin nan konpayi an apre ou. Mwen genyen 1 mwa a 3 semèn nan Code One. Mwen poko gen 2 mwa nan Code One. Men n ap gade la, mwen genyen prè de 888 370 moun ki rantre nan Code One apre m toupatou nan mond lan, jan ke m di nou. Se pa moun ke mwen enskri sou lyen m non, se pa moun ke mwen genyen nan ekip mwen non. Moun ki enskri toupatou nan mond lan, paske Code One, li kontwole ke, egzanp, kòmsi ke lè w vin enskri nan Code One, tout moun ki vin rantre apre w, sa pa moun ki gen rapò avè w non. Egzanp, kòmsi yon lekòl, tout moun ki vin rantre nan lekòl la apre w, te enskri a 9 è, tout moun ki vin rantre a 9 è 1 rive jiska X, yo kontwole yo kòm moun sa yo ke w te pozisyone w avan nan lekòl la avan yo. Donk se konsa Code One fè. Donk a la minit ke w enskri, ou pozisyone w, ou achte package ou nan Code One, ou pozisyone w, Code One kontwole tout moun sa yo pou li gen yon sòt de bonus ki rele bonus Streamline nan, ke l ap ba ou, kijan ke li ye. Donk nou wè ke men gen prè de 888 000 moun, 370 000 moun apre m nan Code One. Donk sa vle di ke si n fè yon kalkil byen, nan 1 mwa 3 semèn, sa vle di ke pa menm ko 2 mwa, sa vle di gen plis ke 15 000 moun ki rantre pa jou nan Code One. Sa vle di, e mwen nan nivo 10, jan nou wè la, mwen nan nivo 10, sa vle di nivo 10 la, li pèmèt ke mwen touche 150 ewo pa semèn nan Code One. Sa vle di 75 ewo pou konpayi Affilgo a, Honor White, Honor White, jan m te di nou an, Honor White pou Affilgo, epi 75 ewo pou Honor White nan an mixte ki fè 150 ewo an tou. Paske mwen nan nivo 10 e ke mwen gen nonb de moun sa yo, mwen ranpli menm kondisyon pou mwen touche sòm kòb sa. Donk mwen prèske pase nan nivo 11, mwen pa rete anpil moun, mwen rete anviwon 111 630 000 moun pou mwen pase nan nivo 11 lan. Yon lòt fwa ankò, se pa moun ke mwen menm mwen pral antre, se moun ke tout moun toupatou nan mond lan ap rantre, epi ba vin ban m pozisyon sa pou mwen pase nan nivo 11 lan, pou mwen touche 200 ewo pa semèn kòm Honor White nan Code One. Se konsa Streamline bonus lan ye. Donk, jan m di nou deja ke yon moun ki pa vle kwè, yon moun ki di nou se manti, yon moun ki pa vle bagay, donk avèk oubyen san li menm, avèk oubyen san ou menm, Code One ap avanse. Donk, Code One gen anviwon plis ke 2 milyon moun manm ladan l. Donk, moun toupatou nan mond la vin pran pozisyon, etranje, moun nan tout lòt nasyon ap degaje yo pran pozisyon, zafè nou Ayisyen si nou pa vle vin pran pozisyon. Donk, avèk ou san nou menm, Code One ap avanse, avèk ou san nou menm, nou menm ki, ou avèk ou san ou menm, ou menm, nou menm ki nan Code One n ap fè kòb, avèk ou san ou menm, tout moun ki kòmanse fè milyon nan Code One yo, nan lòt, tout lòt peyi, tout Afriken, Afrikèn sa yo k ap fè kòb sa yo, y ap fè kontinye fè milyon. Donk, e boul la nan pye w, se ou menm ki konnen. Donk, se konsa ke bonus yo ye nan Code One an atandan. E, donk, se twa ti bonus sa yo ke m te vle devlope avèk nou nan Code One pou ti kout videyo sa a. Ou menm ki wè videyo sa a la, kontakte moun ki pataje videyo a avè w, kontakte moun ki envite w nan Code One nan, kontakte avè l, epi l ap kontinye fè swivi avè w. Konprann, gen lòt videyo ki esplike l pi byen, pa gen pwoblèm. Tout videyo sa yo, w ap jwenn yo, w ap lanse w, w ap konprann, w ap konn kijan pou jere biznis ou, w ap konn kijan pou rive a fè sòm kòb ke w wè nan egzanp yo la ke moun rive fè l. Se etap yo, menm etap ke tout moun swiv la, e li menm ke nou tout ap swiv pou nou rive pou nou fè kòb la an mas, pou nou fè kòb la an staff, pou nou menm tou Ayisyen, pou nou reprezante nou nan tout MLM, nan tout marketing de réseau, menm jan avèk tout lòt nasyon ap fè l la, pou nou vin fè l menm jan an. Pou mit kesyon de se al leve bwat pou blan oubyen travay di nan fredi sesi sela ki pou pèmèt moun fè lajan, pou l soti nan tèt nou, pou n itilize menm sistèm ke wè moun ap milyonè, nèg la te rete l kreye Facebook, li milyonè, lòt la itilize Amazon, lòt la itilize plizyè lòt mwayen sou entènèt la, sou rezo sosyo tout mwayen pou yo fè lajan, pou nou menm pou nou kòmanse itilize tou, pou nou eksplwate yo tou, pou nou fè lajan pandan ke nou menm kouche n ap dòmi oubyen lakay nou ak ti telefòn nou. Donk, kontakte moun ki pataje videyo sa avè w, kontakte moun ki envite w la, pou fè swivi yo, pou w ka vin patisipe nan menm avantaj sa ki genyen nan marketing de réseau, notamman nan Kodwon.